El Magico. Kòman? Vwazen. M la vwazin, ou konnen, nou la. Wou! Kòman nwit lan te ye? Vwazen. Granm maten sa apèn m ouvri pòt la w te gentan la. Ah, vwazin, ou konnen bagay la cho ti vwazin mezanmi. Ou nan la ti vwazin, ou pran m pou yon move moun. Non, men apèn m leve wi ti vwazen. Wou! M la ou konnen. Sa ye vwazen, m wè w wi, m wè w tankou se bourik ki met linèt vwazen. Met linèt vwazen. Ah, ti vwazin, e pa paske m vini lakay ou la pou w ap bèy mwen konsa mezanmi oh. Kòman bourik ki met linèt la ti vwazin. Ou pa fè m bèy, m ka fache m ale lakay m la wi ti vwazin. Ah, tout sa pa bezwen ti vwazen. Ah. Ou vini la ti vwazin ou pa di anyen. Mwen m pa jwenn anyen pou m di ti vwazin, pa gen manje la. Granm maten sa m te gentan gen manje ti vwazen. Enben ou menm ou te dòmi avèk tout manje a bò tèt ou. Ou konnen vwazin. Bon, talè ti vwazen. Kote m nan ak kote w la kiyès ou pi prefere? Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Kote w la vwazin? Kote w la? Bon la gen bon ti moun ki toujou ap jere m bon ti manje m vwazin pou m pat renmen la. Kote m nan se paraza chodyè moute wi. Sa w di m la? Zanmi ti vwazen. Ah avè w konnen. M pa ka lache w la. Ou wè granm maten an la m gentan pase wè w la. Ok ti vwazen. Ki manje ki prefere w? Manje ki prefere m? Wi. Tout manje ki egziste, gen manje m pa manje vwa. Ah vwazen, ou gon manje w pi renmen, ki sa ye? Ou gon manje w pi renmen? M renmen tout manje vwazin. Ou renmen tout manje. Ou gen youn ou prefere vwazen, ou mèt di vwazen. Ah. E pa goumen n ap goumen vwazen. Bagay la pral grav wi. E diri. Diri prefere w? Wi, diri. E sa m konnen ak e li fò ote w ye. Ah, konnen. Wi. Diri a li m pa ka lache l menm vwa. Wouy, m pa ka lache l menm. Wi, wi, enben vwazen. Kòm se diri prefere w, mwen m pa gen pwoblèm ak sa, m byen renmen sa wi. Ah, ok. Ok, enben m ap vini. W ap vini? M ap vini. W ap jere mouvman yo? Wi, m ap vini vwazen. Wouy, konnen nou la. Alon vwazin mesye, depi vwazin nan di l ap vini la, s on bèl lè li ban m kanmenm wi. Mesye, alon ti vwazin, alon ti vwazin mesye. Sa k fè m pa ka lache l, fò m toujou pase wè l, m pa di w. Sezi. Di, vwazen, sa se bouyon ye, li pa diri. Kay!